Frè m ak sè m yo, men yon ti konsèy m pote ba ou. Konsèy sa yo m ap ba ou an, yo plis pase lajan. Ok? Pa bliye pou abòne, ale sou YouTube, abòne ansanm avèk mwen pou kapab wè plis videyo. Gen 3 pwodui. Depi w itilize yo, ou p ap viv lontan. Gen 3 pwodui, depi w itilize yo, ou p ap viv lontan. Se sèl fen blanch lan, se sik blan, avèk lwil ki gen anpil kolestewòl. 3 bagay sa yo, depi w itilize yo, depi w manje yo, ou p ap viv lontan. M konnen nou tout ta renmen viv lontan, pa vre? Ebyen, n ap di, Rony Janvier, si w di nou pa manje bagay sa yo, kisa pou nou manje? Ebyen, mwen menm nan rechèch mwen, mwen dekouvri kisa ou sipoze manje pou ranplase bagay sa yo. Depi se bagay ki fèt avèk sèl sa yo, avèk lwil sa yo, oubyen avèk sik sa yo, ou pa dwe manje yo non plis. Kankou hot dog, ou pa sipoze manje hot dog. Paske li gen anpil sèl blanch lan ladan l. Si w manje li, l ap fè w gen high cholesterol, l ap ba w lòt maladi. Ok? Pou ranplase sèl la, men sèl pou manje ki ap fè w pa malad e w ap viv lontan. Men yon sèl mwen dekouvri. Se pa vann m ap vann li, se jis paske m renmen nou m ap pataje l ansanm avèk nou. Sèl sa rele Himalayan salt, pink salt. Nou kapab jwenn li nan tout makèt. Pink salt. Li gen menm gou avèk sèl blanch lan ke nou konn itilize a. Men li menm li pa gen pwodui chimik ki fè ou gen high cholesterol, ou gen high blood pressure lè w manje l la. Li menm li p ap touye w. Ok? Si w renmen sik, mwen di w pa pran sik blan, pran sik wouj. Sik ki fèt avèk kann nan, men ki pa blanchi avèk pwodui chimik. Sik wouj la, sik natirèl. Ou gen dwa pran la, ou gen dwa itilize l avèk moderasyon. Pou lwil la menm, itilize lwil doliv, oubyen lwil ki fèt avèk vegetables, oubyen lwil ki fèt avèk corn. Pa itilize lwil ki chaje avèk kolestewòl la paske w ap mouri anvan lè w. Pa bliye pataje videyo a, fè tout moun konnen mesaj la. Sa pi plis pase lajan. M konnen nou tout ta renmen viv lontan. Ke Bondye kapab beni nou. Pa bliye nou pou nou like videyo a, pataje l, epi subscribe. Ok? Ke Bondye kapab beni nou.